Wè. Wè. Gouvènman, gouvènman. Reincarnation. Reincarnation, yon bagay trè enpòtan. Yon bagay ki trè enpòtan. Wè, pou m di w yon bagay. Si w ap pèsekite yon moun, w ap fè Freemason, ou anwo, ou gouvènman, ou konn tout bagay. Ou ka pèsekite moun, ou pa konnen. Ou ka wè moun nan, w ap di, e misye li ye vre? E de, ou blan, w ap fè Freemason, w ap fè tout bagay, moun nan konprann, w ap fè tout sesi, sesi, sesi. E pa blan, ou konprann? Bon, kijan Ayisyen sa ka konprann sa? Ou konprann? And then, ou konprann? Ou ka pale avè moun nan, moun nan di e vre, li menm, li menm, li menm, li a fè tout sa. But truth be told, e pa pou an gwo, Ayisyen pa konprann reincarnation, an gwo bagay k ap rive, an gwo bagay k ap rive nasyon, an gwo bagay, sèlman sa, bagay se an gwo, Haiti 04, nou pral gen lòt nimewo prepare pou sa. E pa an gwo bagay k ap fè Destiny Revolution, universe lan pral chanje vre, se vre, wi.